Sentiwon. Sa e kepi. Veso. Nou tèlman aksantye sou bagay la, m vin pa ka, m oblije fè videyo a pou m reponn nou, ok? Ok. Wendaline, èske w ansent so? Tanbou ap bat. Salut tout moun, m espere ke nou anfòm. Jodi a mwen vini ansanm avèk yon nouvo videyo pou nou. Men avan mwen kòmanse, m ap di mèsi ak chak grenn moun ki te abone ansanm avèk chanèl mwen. E ou menm ki poko fè sa, pa ezite abone ansanm avèk chanèl la. So guys, jodi a se pandan ke mwen ap soti yon kote epi m ap pase m wè yon yard sale ki se kote yo vann pèpè. So, m te deside mennen nou ansanm avèk mwen. M te rantre, m al gade. Yard sale la se tankou, pafwa se tankou moun nan ap demenaje epi l gen bagay lakay li, li jis mete l sou lakou lakay li pou vann a ba pri. Oudimwens tou gen dwa gen kèk moun ki fè sa menm. Si w gen, w ap demenaje, w pote bagay yo pou li, li vann pou ou. Oudimwen l al achte lòt kote a ba pri. Epi li vin vann, li fè yon pèpè. Sa se yon bèso ke mwen t ap montre nou, li pa twò an bon eta. Men m t ap gade pri l, m wè 100 dola. Sa se yon bèso. E yo vann mèb, yo vann bagay timoun, bagay granmoun, bagay pou kay, pou dekorasyon tab, pou dekorasyon kay, rad, yo vann tout bagay. Kèlkeswa sa w bezwen, yon tab, sal a manje, tout sa w ap jwenn li. E sesi, tout nasyon vin achte, Ayisyen, Spanish, Ameriken. Ayisyen an menm pli souvan l achte pou voye Ayiti. Lòt nasyon menm achte pou yo sèvi lakay yo paske yo vann pi ba pri, yo konn an bon eta. Fi pi renmen pèpè ke gason. Yon bagay pou Valentine, wi. Ala cute. Guys, men bon pèpè. Ok, sa ye da pou timoun. Yeah guys, anpil fwa yo konn tou nèf. Anfèt, lè yo tou nèf konsa, yo konn a tout bon pri yo sou yo. M pa vrèman konnen si se nan store moun nan achte li, oudimwen si se yon, si se kòmsi bagay la gen dwa nan store, epi li pa vann, epi store lan pase moun sa yo la ba pri. Paske yo konn a tout etikèt tou nèf, tou nan bwat. Sa, ti bagay woz sa te vrèman atire atansyon m, m panse se te yon limyè. Anfèt, genlè se yon bagay pou kwizin li ye. So guys, sa e de ti dyab. Wouyy. Moun sa yo konn gen tout bagay ou konnen an, tout bagay. Tout bagay. Bagay pou cheve, tankou bagay elektrik. Pou cheve pou voye Ayiti, bagay kwizin. Bon, menm bagay patisri yo gen. Ya, yo gen tout bagay pou voye Ayiti. Sa yo se jele. Lòt yo se ti bonbon, ti gato. Yo konn gen bèl ti dekorasyon, kòmsi si w ap fè bwat, ou ka achte kèk pou mete nan bwat. E pafwa, pri yo konn varye, genyen ki a bon pri, e genyen tou w ap mande si w achte sa mete nan yon bwat, èske w ap fè kòb la. La se bagay pye, yo pa an bon eta ditou. E bagay pou mwen, yo te ka jete ladan yo. Mwen y ap vann yo so. Epi bagay pye moun sa yo byen chè. 5 dola, w ap mande si pou voye yon bagay konsa Ayiti, èske y ap achte l? Sentiwon, sa e kepi, veso. Anpil moun, lè w wè y ap fè bwat pou yo voye Ayiti, se bagay sa yo y ap veye. Kote ki gen yard sale, lè yo pase, yo mete ansèy nan, men ki bò k ap gen yard sale, men tèl jou l ap ouvri, oudimwens yo mete l sou marketplace, epi ou menm ou veye l, ou veye l, epi lè ke yo ouvè, w ale achte yo. Men timoun, nan yard sale gen de bagay ki tèlman vann chè ke w ap imajine si w voye l Ayiti, konbyen kòb moun nan pral fè sou li. Sa se yon ti valiz ke m wè m renmen. Li an bon eta, tou nèf. Men m ap poze tèt mwen kesyon, Lontan m te renmen met ti valiz sa yo, kounye a yo pa pou mwen ankò. Kounye a m granmoun, guys. Yo pa pou mwen ankò. Ok. La a se pati kote ke yo vann jwèt timoun. Ti pati m renmen. Mande m si se timoun m ye, m pa konnen. Sa yon ti tab pou timoun nan pase ti rad poupe li. Sa se chalk. Nounous. Pour les enfants. Kousen. Jwèt toujou pou timoun. So, gen anpil bèl ti jwèt la pou timoun. Bèl ti jwèt edikatif. Gen bèl liv, bon ti CD pou timoun yo. So, yard sale sa toujou gen bèl bagay. Bèl bagay. Epi yo toujou gen anpil bagay. Yo ouvè chak 15 jou, chak 22 jou. Yo toujou gen anpil bagay. M te pase, m ap gade timoun, m pa achte anyen non. Sèlman sa m achte, se yon pake sèso. Anyen ankò. Sa yo se rad timoun. Sa ki sou kòd lan, vann, rad ki sou kòd yo vann 2 dola. Sa yo menm vann 1 dola. M nan gade, gade, m te wè yon bèl wòb nwa. Wòb lan vrèman bèl timoun. Vrèman, vrèman bèl. Pou yon yard sale, li vrèman bèl. So m t ap gade li, m pran tiz, men malgre sa m pa achte li. Sa se rad timoun. Wè swa fè babies, bwat babies, ou ka plen nan bagay timoun pou voye nan peyi. Ya timoun la kounye a mwen gentan lakay mwen. So m vin fè yon ti pale avèk nou. Ya lè w al nan yard sale, kòmsi w mèt wè etranje an, blan an nan yard sale lan. Kòmsi, e kòmsi m gen enpresyon yo pa pran bèl bagay yo menm. Ou mèt, kòmsi si gon yard sale la, ou mèt ale lè w vle. Paske tout bèl bagay yo, se Ayisyen k pran yo. Tout, kòmsi bagay m wè ki pa, a m di, sa sa ye la, m pa renmen, li pa bèl, li pa nèf. Se yo menm etranje an bwote. Poutan ou menm ki Ayisyen, se sa k pi bèl la w bezwen. Tout sa. Ya, epi tou, kòmsi, ou konn tande yo di w, aletranje nan Etazini, kòmsi moun nan gen dwa pa bezwen bagay la, lage l bò lari, Ayisyen pase l pran l, li voye l Ayiti, ou di mwens li mete l lakay li. Oh, oh! Blan an pi rèd. Blan an li menm, li p ap kite l menm. M ap sonje ke m t ap sòti ansanm avèk mari m nan epi, nou pase yon kote, m wè yon bèl matla, m di kèt, gad yon matla. Pandan m di kèt gad yon matla, m wè yon machin, yon blan, yon granmoun, wi, yon amerikèn, paske li blond. Sa vle di li blond, li pa yon Spanish. Epi m wè l kanpe, li gade matla, li gade matla, epi li vini yon machin, e kòmsi li te pase deja. Epi li vini yon machin ki gen tèt ki ka pote matla. Epi li di mari m nan, ede m chaje sa, silvouplè, met sou do machin nan. Oh, oh! Li pran matla, li mete sou do machin li, l ale. M di, oh! Se pa kite sa pou nou, non, pou Ayisyen jwenn non. So, li pran, kòmsi m wè, bagay bò lari sa, kòmsi pase pran bagay bò lari, li pou, e tout moun ki fè l, e pa sèlman Ayisyen. Kòmsi Ayisyen gen dwa konplekse, blan pa nan konpleksyon ansanm avèk ou. Li nik pase, li leve bagay la avan ou menm ki te wè l la. E menm jan tou m t ap pase yon kote, epi m wè yon pil bèl sandal, bèl sandal ki ka fè bèl, bèl bwat pèpè. Kòmsi moun nan jete. M ta pral nan makèt, m pase, oh oh, nan tounen m pa wè yo non. E kote m te wè l la, se yon wout kòmsi se sèlman blan ki rete la. Alò m tounen m pa wè l. Yo pa kite l pou moun. Yo pa kite, moun sa yo ka ranmase bagay nan lari rèd. Rèd, rèd, menm jan avèk Ayisyen. Kite m bwè ti dlo. Guys, pandan jou sa yo, li tèlman fè frèt Florida. E li gen lontan l pa fè frèt konsa Florida. So, kounye a la nou nan yon bon ti fredi. Anfèt, e pa fredi ki nesesite gwo djakèt menm jan avèk lòt state yo non, but li fè frèt. Ou pa ka, ou fin pa ka rete konsa. Kòm m anndan kay, m ret konsa, men si m deyò, fò m kouvri tout kò m. Yeah, guys. Gen anpil nan nou k ap poze m kesyon ke m poko janm reponn. M potko, anfèt, m potko ka reponn nou. Pa vre, guys? Oubyen m potko deside reponn nou? Anyway, guys. M remake ke anpil nan nou ap veye m de prè, de prè, de prè, trè prè. M like, oh! Abone m yo enterese ansanm avè m konsa. Nenpòt ti chanjman, yo poze kesyon, sa k pase, sa k pase? Ya, chak videyo ke m lage, nou ap plede mande m, èske m ansent, èske m ansent, èske m ansent? So, m potko janm fè videyo pou m te reponn kesyon sa a. E se si anpil nan nou, nou pa poze m kesyon an, nou di, e sa nou wè. Ou pa bezwen sesi, ou pa bezwen sela. Se sa nou wè. Se sa ke nou di m. Alò, m vin reponn kesyon an pou nou jodi an. Laisse-moi voir. Vin reponn kesyon pou nou jodi an. So. Oh, avan m reponn nou. Make sure ke nou abone ansanm avèk chanèl la, ou menm k ap gad videyo sa, ki poko abone ansanm avèk chanèl la. Paske sou chanèl sa, m ap pote bèl videyo pou nou, kòm nou wè deja. M pote videyo ki enstriktif pou nou. E videyo ki funny pou nou tou. So, fòk nou mete, make sure nou abone ansanm avèk chanèl la, bay videyo a yon like, pataje chanèl la, kòmante, pale ansanm avèk mwen pou m kapab reponn tankou videyo sa m fè pou m reponn, se paske nou tèlman aksantye sou bagay la, m vin pa ka, m oblije fè videyo a pou m reponn nou, ok? Ok. Wendaline, èske w ansent? So? Tanbou ap bat. Ooh, guys! Nou genyen! Ya, nou genyen. Nou genyen paske nou gentan remake tout chanjman ki nan kò m, ki fèt nan kò m. San m pa di nou anyen. Oh, m te gentan wè sa pou ou. M te gentan. So, m pa ka kache nou. Yeah, guys. Nou gen rezon. Nou gen rezon, guys. So, m potko prè pou m te di nou sa. So, m santi kounya m pi alèz pou m di nou sa. So, guys, nou gen rezon. Ok, guys. So, se tout sa ke m te pote pou nou nan videyo a. M espere ke nou enjoy videyo a. M espere ke nou enjoy videyo a. So, m ap di nou à très bientôt. À la prochaine pou yon nouvo videyo. Ciao!